Sesri, pandan nou soti a, m gen yon kesyon pou m poze w. Yon konsèy m ap mande w. Sa vle di m gen mari m nan e m gen yon lòt ti blòdè deyò. M al lakay li plizyè fwa. Men m bezwen al lakay li, kounye a misye sispèk mwen. M pa vle pou l kenbe m. Sa vle di ou ka ban m yon konsèy? Kisa pou m fè? Ou vle m ba w yon konsèy? Wi sista. Yon ti bagay ki trè fasil. Ou di nèg la w al nan entèvyou, w al jwenn yon travay, yo rele w pou fè yon entèvyou, w al ladan l. E vre? L ap dakò? Kòman l fè pa dakò a? Enben l pa bezwen travay? M panse l ap dakò, paske m te di l konsa m gen yon travay. Y ap rele w? Y ap rele m ladan l, m prale. Nèk di moun nan ou pral nan entèvyou travay, travay la nan fòm, ou jis ale, se yon bagay ki trè senp wi. Ebyen ok cheri. Wi, ou pa nan bèl meli melo non, oh, jan ti Pa manti non, li bon anpil wi. Li pa bon, li pa pou sa te pran, li pa pou te pran. Li bon anpil. Bon, ou konnen sa k fè m pran l, mari m pa gen tan pou mwen, tout jounen l sòti. Li pa janm sòti avè m tou. Ti blòdè a sòti avè m. Enben pitit, e pou ba l bon sèvis wi, ba l bon bak chat tou wi. Oh, m ba l tout bagay sa yo menm. Enben depi w pa ba li tou, l ap pran lòt moun, w ap gentan konnen. Fò w jere l. Sa fè m mal anpil wi, pou mari m nan, li pa ban m atansyon menm. Kisa sa fè w mal la? Si l te konnen l te gon fanm li t ap jere l. Ti blòdè a pi bon wi, ti blòdè a pi dous wi. Bon kabòn, li pi dous? Wi. Sa pa di m kòman w fè konnen m pa nan lo a. Mezanmi m byen kontan pou ou, enben enjoy ou, fè kò w bèl, m bay mò fleri. Ou ap pase m nan jwèt? Mwen m pa santi frèt la non. Ou menm se pòtòt ou gen, mwen pa gen pòtòt, ann ale pa kòmè. Ebyen ok. M frèt tou. Kote w pral la cheri? M pral fè entèvyou nan yon travay cheri, paske m nan peyi a byen lontan m pa janm jwenn travay. Serye? Wi. Èske e entèvyou m te konnen an? Wi baby, ale m prale la wi. Ebyen lè a gentan fin rive sou ou? Wi. Ebyen ale non cheri, bon chans. Dakò. Dakò baby. Dakò cheri. Dakò. Michael, nou pa pral ka Romero ankò pou n al bwè gwòg la? Monchè m anvi bwè gwòg la wi, n ap lage kanmenm. E patnè a te gen pou tcheke nou. Kemsley. Kemsley? Yeah. Si n te jwenn misye li t ap bon a, misye renmen ti strès li pa vre? Kòmsi si n te jwenn yon lòt nèg avè nou, nou t ap pi byen pase? Yeah, Romeo toujou gen gwòg lakay li a baz. Ah, ok, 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 pa gen cho. N ap fè, n ap tou lage menm. Nou prale. Oh, mesye, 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 sa k pase? Sa gen la mòn. Anfòm, men? Poze, poze. Ah, men nou pa kraze moun non, men. Ah, nou pa kraze non, patnè. Ebyen la, mesye, m pa konn sa k pase, men. On gwòg nou pral bwè la, patnè. Ou pral avè nou, men. Ebyen, pa gen pwoblèm non, m pral avè nou. Bon patnè nou, men. Monchè, monchè, Malkèl, jodi a m tèlman kontan, men madanm mwen al fè entèvyou, men. M kontan. Yo resi rele madanm mwen, men. M kontan. Nan travay la? Nan travay la, men. Dat madanm ou ap fè fich. Ah, monchè. Ebyen, ann ale, mesye, n ap ale, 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 ale. Lage men pou m ale, se ladan l mwen pran peyi mwen. Konpa kleren sa orijinal, ou mèt pale. Sa k gen Kemse? Afè pa m. Anfòm, men. Apa e ti chemiz w ap woule? Mwen pa konsa, li yon jou sa mesye. Kèk fanmi pral blofe. Anben, e, sa w konnen, on gwòg nou pral bwè ka yon patnè la baz. W ap fè, ba nou baz non. Non, m p ap ka ba nou baz. Monchè, nèg ap leve yon kote la menm pou m al pran yon gwòg la menm, m konnen m pa konn kote m prale a la. Mesye, jodi a wè m mete yon ti pastè, ti chemiz mwen sou mwen. Yo, yon ti randevou, m gen yon ti jwèt la menm, m oblije. Yo envite m legliz. Ou pral ka pa chanje? Non, legliz la yo envite m. M oblije. An legliz ou pral la, Clemson? Rastaman nan legliz. Non, m oblije met ti chemiz mwen sou mwen, mesye. Kòman w fè? Nou pa ka rete pa baz, n ale. Si w pa prale baz, nou pral pouse gwòg nou a nou twa baz. Ebyen, al priye non, pa gen cho, respè. Frèt, frèt. M a di sa k Lage men pou m ale, se ladan mwen pran peyi. Se kiyès sa? Romeo, sa k gen la? Oh, Michael, ou k dewa la? Yeah. Ebyen, nou patnè m. La sèlman non la, tout baz la avè m la. Jarens la. Mesye, atann, mesye, antre, mesye, kay pou nou, kay pou nou, kay pou nou, kay pou nou, antre, antre, antre. Sa k cho? Oh, Jarens, Poze. sa k gen la menm? Nou anfòm wi patnè. Ah, mesye, nou mèt chita, mesye, nou lakay, mesye, mete nou alèz. Men m te gentan chita deja, non. Non, se mwen pou nou chita. Lakay mwen m ye. Bon, an palan de sa, Michael, Jarens, men. Yeah, m pa konn wè misye nan baz, mesye, sa k gen la, mesye. Kòman w wè la ye la menm, Michael? Monchè, misye bòs Wilner menn, misye blòdè nou, blòdè Jarens tou. E lè n gen pwoblèm nan telefòn nou, òdinatè nou, e misye k jere sa pou nou menn. Misye fèk vin nan vil la? Non, misye la lontan wi, sof ke misye pa yon nèg ki twò sou moun pase sa, ou konprann. Epi, jan m di w la menn, misye se sèl lekòl li l jere, travay li, misye pa yon nèg ki twò nan mache, misye pa nèg ki sou moun baz, ou konprann, kote ou ka wè mwen menm a Jarens, se pa paske mwen a Jarens sou moun non, men baz, tout baz nèt nan vil la e nou menm. Men misye pa konsa baz, ou konprann mwen? Pa gen pwoblèm. Yeah. Epi, pandan mwen menm a Jarens menn, Jarens te vin tcheke m, m di Jarens ann ba w bri, nou gen kèk jou n pa wè w, epi m kwaze a misye sou wout la, m m tou di misye ann fè lari avè m, ann vin tcheke yon patnè m avè m baz, ou konprann man. Misye se Wilner, Wilner man, se Romeo patnè nou man. Ebyen ok man, kòm misye gentan di w m se Wilner man. Pa pwoblèm non Wilner, men ou lakay ou baz, ok. Anfòm patnè. Ebyen nèg yo k mennen w la, ou lakay ou tou. Pa gen danje man. Men ou konnen depi m vin la e gwòg m bezwen patnè. Ebyen ou lakay ou, e mwen k ap sèvi w gwòg, men ou konnen m toujou gen gwòg la. Deplase al dè gwòg ou. Ou konnen m gen zanmi m avè m la patnè, e sa k fè m pa antre al pran gwòg la, tcheke l pou nou patnè. Kòm m pa konnen, tcheke l pou nou baz. Bon, mesye m p ap ban nou manti mesye, m gon ti piti m ap met lè sou li anndan la, m pa ka rete anpil la non, m ap nèk sèvi nou gwòg la, aprè m bay kontinye, aprè m a tcheke nou ankò mesye. Ou pa janm kite. Ah bon, ah bon konnen fò m met lè. W ap met baton. Ah bon konn bay yo deja. Sa m konnen papa. Tèt chaje. Misye pa jwe non. Misye pa jwe. Oh! Nèg sa baz depi w vin lakay ou tande lè. Lè. E lè nèg sa fin bwè zanmi, krabinen l krabinen moun. Kyèt, sa se yon bann rara misye gen. Sa pi mal ke rara Leyogàn. Se tèt dan baz. Mesye, men gwòg la mesye. Gwòg pa nou la mesye. Enjoy nou. Mwen menm anndan m okipe la mesye m pa ka ret anpil avè nou mèt enjoy nou la mesye nou lakay nou relax nou la. Anben pa gen pwoblèm non. Michael, ou konn misye pa lakay li papa n ap ba l ti won sa baz. Mwen m ap pran sa baz m pa konnen. Ou menm si w vle pran won an pran l. Mwen m ap. Mwen te mèt banm nan bouchon an m ap santi m alèz wi frè m. Misye pa bwè anpil dja men nenpòt vè bon pou misye misye pa bwason yè baz. Yo pa gen cho non nèg yo. Men baz mesye mwen menm kleren an di nèg papa nèg kleren papa sèvitè tou. Bon non Wilner, mwen m pral pouse sa a la jwa jwa. M konnen w ap pouse nèt ale. M ap pouse ti boutèy sa a pou t ap kraze l. Pa tap tonbe monchè, m konnen w menm diskote gwòg ou menm, ou pa gen zanmi. Misye nèg renmen ti gwòg li vre baz. Ah nèg sa li menm se li l fè pou viv wi frè. Zanmi, kote w tande Romeo di w lap met lè sa la baz. Pa pran twòp non. Konnen li gentan fin bwè nenpòt 2 boutèy la epi li pral dechaje nan dèyè ti malerèz la la. Sa e pou nou la, mwen menm la se zòtèt nou konnen mwen pa tèlman fò. Nou konn sa papa, ou fè fò baz. Ah misye ap fè min. Ap fè min nan. Yo abitye bwè, bwè levanjil li ye. Misye sa son 91. Sa pi rèd ke 22 22 baz. Pase se pa sa misye, madanm mwen al nan entèvyou la mesye, sa byen bon mwen apremidi a, wè misye ap dechaje sou ti malerèz la nan la, e konsa m pral dechaje sou li la men. Cheri, jodi a ou sa ka janm pase tout jou nèt wi. Ah cheri ou konnen, lè map met lè cheri se lè map mete. Kòman wap met lè a? Ah ou konnen, depi map bwè ti bagay sa tou cheri, nenpòt inèdtan dezèdtan cheri, se kou e kou map bay wi. Ou manti wi m bay mari m. M di l konsa se entèvyou m al fè nan yon travay wi. Li kounya li di m mèt ale wi. Sa w di m la? Ebyen cheri sa pa anyen bebe. Depi se bò kote m ou ye. M pa kwè map ka mache pou m al lakay mwen. Sak fè sa? Tèlman w chakaj. E pa vre wap ka mache cheri. E pa e ri wap ri. Oh wap ka mache, wap ka mache. Oh m pat janm panse sa pou ou. Wap ka mache men bon konnen. Tou dènyèman m te bon ti bagay ou te di oh m te manke ba ou l byen. Avan yè ou pat ban mwen l byen vre non e jodi a. Apa jodi a. Ay touye w touye m cheri. M bon sa w te bezwen an. M pap baw manti la, sa byen di. M pap baw mantò. Sitou si madanm ou jwenn travay la piti, gwòg sa zanmi. Kè kontan. Kè kontan zanmi. E bale ou pral bale. Aprè midi a e bale map bale yo baz. Mesye, fò m pa tèlman fini gwòg la, ou konnen m pa gen kòb. Ou pral arès la? M pral arès la wi. Ou dwòl anpil wi baz. Ou fin 42, ou dwòl anpil papa. Ou fin 42, ou pral boutèy la tou. E big mwen sa pa anyen. Bon men pa gen pwoblèm sa. M pral arès la. Ou tou pa. Mwen gen nèg m sonje la mesye. Solo, zen renmen bwè kleren. Solo? M pa vin la avèl non baz. Nèg sa twò tripotay baz, m pap mache avèl menm ankò non. Chè, nèg sa tèlman renmen kleren baz. Li fè mizik rele konpa kleren baz. Yeah, misye tap di m sa baz. Oh! Bagay serye? Oh, serye papa. Vin fè l vin ba m bon ti bagay. Ah monchè, baz misye byen pase men. Misye byen pase nan konpa kleren. Bagay serye? Oh, sa renmen kleren vre si w ka fè mizik konpa kleren. Solo. Nèg sa dòmi dòmi sou kleren papa. Misye pou lal anime nan pwogram wi. Se tèt chaje baz. Men misye tire tou. Anben bon, nèg la te ou konn kòman misye fonksyone. Papa non sa nan final. Cheri, menm ke m gon dezyèm mitan pou m al fè ankò, men m gen de twa patnè m devan fò m al prezante w patnè yo kanmenm pou w ka wè yo. N ale cheri, n ale avè m. M prale. Bon ou wè lèl vini la kè kontan nan kay la la baz map dechaje sou li baz. Monchè m tap kontan anpil wi si madanm ou jwenn travay la dam nan ap soufri lontan. Fòn bouche gwòg la mesye poul pa pran lè. Ayy wap depanse kòb nan lekòl, wap depanse kòb nan tout kote baz pou aprann. Pa gen lajan men. Se dyaspora pa kèt pwoblèm wi baz. Baz nèg soti pou chache lavi menn, gade nèg travay pi di menn, men se sa lavi a ye menn. Lajwa nou pouse piti. Ah, m prè vre, wi. M ap ba w mantò. Jodi a menm Wilner pouse. Mwen m santi m high, wi. Ou nòmal? Aprè midi a ti malerèz la mele. N ap mennen w ale, madanm ou pral peye sa, zanmi. Ah, men l ap peye sa pou. Li pral kraze vye machin ou an nan wout la. Kraze m pito kite m al a pye, monchè. Egzakteman. Mwen menm, depi w wè m prè, m pa kondwi non, frè m. Men apa ou kite nou la Jawens pa vini. Mwen m te di m pral la rès la lakay men pa gen anyen ankò. Romeo pa jwenn anyen lè l vini. Se sèl li ki te gen pou l distrè l pita, li pa nan batay. Romeo ap travay, li gen kòb l ap achte lòt bagay. Mesye, misye fin a sa nèt wi mesye, nou pa wè mesye. Pa gen anyen ankò, l ap mache met lè sou moun. Tèt chaje men. N ap rele misye pou n di n ale men. Prale baz. Se nèt misye gen wi men. Romeo! Genlè n prale men, a ou pa vini. Li ka touye malerèz nan anndan tou wi. Li ka pete fyèl li, misye pa jwèt. Misye pa jwèt menm nan galè mesye. Ah Romeo a dwòl. Ah mesye men mwen mesye, nou tap relem mesye men mwen, sa gen la mesye. Ou resi fin met lè a baz. Ah mesye nou konnen ti cheri la fòm poze nou ti cheri. Kot fanm nan? Cheri pa tande m poze nou. Sa gen la mesye? Sa gen la? Sa gen mesye? Sa k pase ou pa konnen mesye? Kisa l genyen? Sa w di m la? Mwen lage tou men m renmen tout fanm nèt. Men afè mwen mesye banm te di nou se lè m tap pete mesye. Oh cheri li eksplozem tou pou nèt cheri. Non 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 tande cheri ou pa ka gou mwen pa. E sa ki televis la? E sa ki interview a? Mesye fò? Chita, chita, chita. Mesye lage mesye. Lage mesye. Lage mesye. Konpa kleren sa orijinal, ou mèt pale se li mwen vle. Lè se travay mwen fatige, Watcha Love la se li.